Bon konsèy ki enfòme, emisyon kominotè. Ann chita pou nou pale. Ladies and gentlemen, please welcome your host, Jodly Delia. Bertine Maxime. Darlène Guerrier. And our guest host, Esther Marius Chéry. Bonjou, bonswa tout moun ki branche sou Off Limit Talk Show. Non pa m se Darlène, m ap di byenvni avèk Esther, our co-host guest. Esther, kòman w santi w jounen jodi a ou nan Off Limit? Mèsi medam, mèsi paske nou resevwa m ankò aswè a. E mèsi, m byen kontan m la. Bonswa Esther. Bonswa. Welcome back. Thank you. So medam, kòman nou ye? Je nou klere. Ah, pitit, ou deja wè sa. Selebre. So today is very special because nou tout ki chita la, n ap selebre 4th of July, as you can see, paske nou pa ka meprize bèl fèt sa. Non, non. So kijan nou pare pou nou selebre fèt endepandans sa? Natirèlman, jan nou konn selebre li, ou gen zanmi w ki envite w vin nan cookout. It's all about cookout. N ap bwè byè, you know. Se konsa nou konn fete li, but chak moun fete li diferan. Fason. Esther, are you ready? Oh, yes. Because I'm always ready for a party. It's different today. You know that, right? Yes. It's all about cookout, which we have. Gade, se premye fwa nou fè yon show konsa. Nou deyò. Nou deyò, yeah. Epi nou pare tou, gade. Of course nou pare. Off limit. So, menm k ap gade show sa, rele yon zanmi w avèk yon fanmi w, di yo kouri al branche paske pral gen lòbèy. Ay, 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 nou pral gaye. Ap gen bon manje, wi. Oh wi. Ap gen bwason. Wi. Who do we have with us today? Babankou. Oh, yeah. N ap gen Prestige. Prestige, la bière d'Haïti. Menm si se 4 jiyè, nou menm se Ayisyen nou ye. Donk, fò nou mete esans pa nou nan bagay la, pa vre? E kisa nou pral manje? Pale, pale, pale. Jodi a nou gen yon chèf, medam, ki pral fè manje pou nou. So, chèf Sanders ap avè nou jodi an. Epi toutalè nou pral prezante chèf Sanders, li pral di nou kisa l ap fè pou nou. Oh my goodness. E kòm dabitid, èske nou te sonje ti soup joumou an? Oh yeah, dènyèman. So now I'm yeah. hungry. Oh yeah. Nou poko menm kòmanse party. Nou poko menm kòmanse party a, mwen gentan feel sa chèf la pot pou nou. So what about our guest today? So we always have a guest. Non, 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 non. Guest. We have a special guest. Se yon bon moun, wi. Special guest. On gwo moun. On gwo moun. Nan sosyete ayisyèn. And then yon gwo moun ke nou pa t espere yon jou ki te ka vin nan Off Limits. Off Limits. And then pou nou wè ke le jou li vini an, n ap selebre. E l ap selebre avèk nou. Avèk nou. E l ap gen chans pou l bat bouch avè nou. Pou l bat bouch avè nou. Li vini nan bon And then li pral eksplike nou tou kòman, kòman n ap fete drapo an. Sa 4 jiyè a vle di pou nou, sa 4 jiyè a vle di pou nou. Antan k Ayisyen. Egzakteman. Ki wòl ke nou genyen nan 4 jiyè. So, medam, gen anpil rezon ki fè n ap selebre, paske epizòd sa, se dènye epizòd ke n ap selebre pou Oh, m pa t konn sa non. Pou sezon an. Dènye epizòd? That's it. Oh! Fò di pou sezon an, wi, pou moun yo. Pou sezon an. N ap retounen ankò an septanm pou nou pote plis pou fanatik nou yo. Men pou kounye a, medam, ann al fè yon ti koudèy non. Ann al gade. Ann al gade sa. Hello, ladies. Hello, hello. Kòman nou ye? Nou la, ou menm? Happy 4th. Happy 4th. You guys look amazing. Thank you. What happened since the last time I came? You guys, what, came younger or something? You know, Oh, yeah. We age like fine wine. Yeah, you guys are like fine wine. I love it. Black don't crack. So welcome. Thank you, thank you. Well, it's a pleasure to be back, though. Thanks for having me back. You guys enjoyed the soup the last time? Oh, You guys miss me? Dènye fwa ou te la, e ti soup joumou an, gou an toujou ret nan bouch nou. You guys enjoyed it? Yes. Jiska prezan, nou santi soup la nan san nou. Manman, soup la te bon, wi. M te pi renmen vyann nan. Ba, fòk mwen tounen vin pote ti soup pou nou ankò la. So what do you have right now? Jodi a, ou pa pote soup? Nah, today is a whole different ball game. So tell us what you brought for us today. So today, what we having today, n ap pral fè on ti ribs. You know, there's no cookout without the ribs. Oh, yes. You know, you guys, I'm gonna smoke some rib from you guys. And we're gonna have some jerk chicken. You know, I'll go crazy when you say jerk. I'll go nuts. And then we have the regulars, the burgers, the sausages, hot dog. You know, I'm a lean kind of guy, so I'll go with the turkey sausage. You know what I mean? Me too. So that's what we're gonna have, and of course, we're gonna have some good corn for you guys. Corn. Mayi! Konprann? Nou pral manje ti mayi. Boukannen. Mayi boukannen. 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 So that's what we're gonna have today for you guys, and I hope you guys will enjoy it. So you said jerk chicken? Yeah, jerk. Tell us how you prepare your jerk seasoning. So my jerk chicken is a long story, right? Give us the short version. My short version of jerk. There's no such a thing as short version. For me, jerk is a 3-day process. So pou 3 jou pou m fè jerk chicken mwen. Jerk chicken mwen brine the day prior, brine with sugar, salt, onions, parsley. Brine for more than 24 hours, and then after that, I take it out. And then I make my jerk paste myself, homemade, with cinnamon, thymes, Cumin. Cumins, brown sugar, garlic, soy sauce, yes. Worcestershire sauce. Why do I feel hungry right now? So it's all homemade, and then they take another day, a full day of like sitting in the jerk paste, absorbing all the flavors and everything. Ladies. And the good thing about it is, gen anpil moun ki ka vle lazy, yo just parèt achte yon jerk paste at a store, but I like to make my own because I can make it taste the way I want. Homemade is always better. You know, you can throw some peaches in there, some pineapples in there. You can do whatever you want to do with your own jerk paste. So that's the good thing about cooking your own jerk paste. And then after, you know, like sitting out for another hour, we smoke it. Wow. I don't cook, I don't grill my chicken. I smoke my jerk chicken with some good charcoals. Yep, I use the charcoal. I don't know for you. I don't know, I'm ready to Hungry. So Sanders, tout sa w ap di yo la tèlman gou. Anvan nou manje, what have you been up to? I've been good. I've been blessed. Today I read a verse today. It says that it's 2 Corinthians verse 8. It says, share your blessings. And that's exactly what I've been doing. God gifted me with cooking skills, and I'm just sharing it with the Sanders, world. Before that, I don't think so people know your business name. No, nobody knew about it. People think I was like, you know, Sanders was, you know, the promoter, the guy, whatever. Now Chef Sanders Boston I have a YouTube show, and I also have meal preps. The YouTube show is called Cooking with Chef Sanders. You guys can go ahead on YouTube, subscribe or whatever. Everywhere in the world, if you type Chef Sanders Boston, you'll be able to find me. And then I do meal preps for people. When I mentioned lean, I saw you shaking your head. A lot of people trying to eat better. Yes. You know? And when you say eat better, people think like it's nasty food. No. You rabbits, No. you We need the taste. vegetables, We need the carrots. taste. No. My food, nou pa jwe. So I cook healthy food, tastes better, and offer it to my clients. So it's So, just okay, so you saying you can meal prep for people, so how will people Kijan pou yon moun tounen kliyan? Wi. Well, the first thing to do is to reach out, network call. Everywhere in the world, because nowadays we don't want to limit ourselves. Nou pa vle sèlman ba yon moun yon nimewo telefòn and then moun nan just limite. We have people everywhere, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, Social TikTok, media, yeah. Everywhere. So the main thing is create one name everywhere for people to find it. Chef Sanders Boston. That's it. Everywhere in the That's it. world. And if you want to use your phone, 603-216-4621. The number again, 603-216-4621. Ok, medam, m pa konn pou nou, men nou pral pran ti poz, paske wè tout sa yo la, kite l byen sizonnen, epi l la, paske Chita pou n enjoy, right? We'll be right back, you guys take a break. Ok. Off Limits. Welcome back to Off Limit. Mèsi paske nou rete ap gade nou. Medam, sa nou te panse de chèf lan? I love it. Bon bagay. Yes. M santi ke Nou pare pou manje a? Nou pare. Ok. Men avan manje a, nou gon guest speaker jodi a. Li se yon istoryen, li se direktè, founder Haitian Artists Assembly. Li se yon papa. Wi. Li se yon mari. Li se yon frè. Li se yon zanmi. E non li se Charlot Lucien. Ann nou akeyi Charlot Lucien, medam. Bonsoir, mesdames. Bonsoir, Charlot. Bonsoir. Darline, Esther, Johnny, se yon plezi pou mwen avèk nou. Nou menm tou. Charlot Lucien, welcome. Mèsi paske ou vini jodi a nan Off Limit pou pale de 4 jiyè, ki te yon dat enpòtan non sèlman pou Ameriken, men pou osi nou menm Ayisyen. Ayisyen, wi. Donk, prezante tèt ou e di nou sa 4 jiyè a ye vrèman. Prezante tèt mwen, li, m kwè nou fè l deja. Antouka, klèman, m ta renmen sinyale efektivman ke mwen se youn nan fondatè epi direktè de Asanble Atis Ayisyen Massachusetts. Mwen fè anpil rechèch nan istwa Dayiti, men patikilyèman an relasyon avèk istwa amerikèn e pa bò isi. Yo konnen m tou kòm yon kontè, yon lodyansè. Donk, lè sa a, mwen itilize pafwa vrèman de eleman de istwa Dayiti, oubyen de sosyete, oubyen de kilti, pou mwen prezante yon seri de lodyans oubyen de kont. Lè m ap pale de lodyans oubyen kont, se nan stil sa ke nou konnen ke de Maurice Sixto oubyen Jean-Claude Martineau, yo vin rann popilè. Mentnan, pale m de sa, 4 jiyè, n ap pale de lendepandans amerikèn, m toujou otomatikman wè li nan kontèks rapò antre listwa amerikèn egalman avèk revolisyon ayisyèn nan. Donk, nou gen kèk bagay pou nou sonje, piske revolisyon amerikèn nan, endepandans amerikèn nan, se pa 1776, donk nou konnen ke anpil fwa Ayisyen renmen pale de kontribisyon de Ayisyen oubyen de Nwa yo a endepandans amerikèn. Sepandan, batay ke y ap pale a, ki se batay de Savannah a, ki te fèt nan peryòd septanm, oktòb de 1779, ki vle di ke Etazini te gentan fin etabli endepandans li. Natirèlman, te gen konba k t ap fèt toujou kont lè Britanik, piske mesye angle yo te refize rekonèt endepandans amerikèn nan. E kòm tout espas ameriken an potko vin vrèman okipe, paske tout sa n ap pale pou lenstan, se nan zòn sid avèk nan zòn kot ès. Paske nou pa pale de zòn wès la pou lenstan. Se apre 1803 ke teritwa ameriken pral vin double pou al tonbe kounye an la nan zòn santral avèk nan zòn kot wès yo. Donk sa m renmen pote kòm klarifikasyon lè n ap pale de kontribisyon de Ayiti, m renmen di d'une part, se dabò batay de Savannah a, e d'autre part kounye an, yon bagay ki pli laj, se enpak ke revolisyon amerikèn nan li pral genyen sou listwa amerikèn e patikilyèman sou peryòd abolisyon esklavaj la. Donk si w vle pran yon dat ki pwòch de revolisyon amerikèn nan, nou pral tonbe nan lane 1779, se ke nan peryòd sa a vrèman, Anglè yo, yo te okipe zòn de Savannah, an Jòjya. Kounye an, Lafrans, ki te enmi de Langletè, te toujou ap chèche yon fason pou ka, kounye an la, sape, pou ka bloke endepandans amerikèn nan. Ebyen, Lafrans deside ke l ap voye kèlke sòlda oubyen de twoup pou al batay avèk mesye anglè yo Ozetazini. Donk, se konsa, sou la direksyon de Comte d'Estaing. M pa konnen si n te etidye istwa Dayiti lontan. Nan primè, yo te konn pale nou de gouvènè yo, de Comte d'Estaing. Donk, se avèk Comte d'Estaing ke genyen 1500, nou pral di, de sòlda blan, de milâtres, e egalman 500 nwa ki soti du kote de Sendomeng. Yo te rele yo, si w vle, les tirailleurs de Saint-Domingue, konprann, the Volunteer Infantry of Saint-Domingue. Yo rive efektivman du kote de la Savannah. Mentnan, Lafrans pa te dirèkteman angaje nan yon batay sur terre, donk se bonbardman ke yo t ap fè sou zòn Savannah pou wè si yo te ka redui twoup anglè yo. Sa pa mache, yo oblije fè yon debarkman kounye an la, du kote de la Jòji, pou y al antre a Savannah, pou y al fè yon batay an pèsòn. Mentnan, nan batay sa a vrèman, ou te genyen 500 bon jan nwa afriken ki soti lòt bò a, e ou te genyen yon non ki kle, ki krisyal, an palan de Henri Christophe, ki te genyen 13 an alepòk, natirèlman, se yon ofisye ki te mennen misye pou l al aprann kòmsi pou l kontinye netwaye bòt li, kòm ti esklav de 13 an. Men li vin gen yon lòt wòl pandan lòt bò a, yo vin ba l responsab pou l ap bat kès pou lè pou yo ralye twoup yo pandan batay la ki va vin fèt, oubyen pou moun yo kòmsi pran retrèt, oubyen pou yo avanse. Donk se nan konsa yo pral gen yon fame militè de lepòk, Henri Christophe, ki pral vin tounen sa nou konnen pi devan, n a pale de li. Donk se yon ti apèsi pou fè koneksyon an avèk revolisyon amerikèn nan. Ankò yon fwa nou klè ke prezans sa a li fèt un petit peu après la date de l'indépendance américaine, en parlant de juillet 1776. Anpil istwa. Oh, medam. Anpil istwa. M pa konn pou nou. Elèv m ye, m chita m ap tann. M pa konn pou nou, but mwen menm m chita la epi. M chita la. Donk, Charlot, mèsi pou enfòmasyon sa yo. Men, kisa w te ka di yon Ayisyen ki di mwen menm 4 jiyè se endepandans amerikèn, m p ap fete l? Kisa w te ka di moun sa yo? Bon, gen 2 nivo pou n gade l. Si w yon moun w ap viv Ozetazini, ou te adopte nasyonalite amerikèn nan, se yon chwa ke w fè antan k adilt, ou oblije an tout onètete kounye an la a patisipe nan selebrasyon endepandans amerikèn nan. Mentnan, nou ka vin rantre nan yon nivo danaliz ki pli pwofon. Lè n soti ann Ayiti, nou konnen lendepandans ayisyèn te vle di d'une part yon konba pou legalite, tout moun vin egal pou la premyè fwa. Se te yon konba pou lendepandans, pou yon peyi nwa ki vin endepandan pou la premyè fwa. Se te yon revolisyon egalman pou la fratènite. Yon moun gen dwa egal, ou gen menm dwa, men ou pa santi w frè avèk lòt moun yo. Donk, revolisyon ayisyèn nan te gen yon triple dimansyon, egalitè, revolisyonè, endepandans. Paske, ankò yon fwa, an Gwadloup, nèspa, nou gen dwa di ke nou lib, nou egal avèk lòt moun, nou frè, men nou pa endepandan. Men Ayiti, li akonpli tou le twa sa yo. Yo di l se pli gran revolisyon paske lendepandans amerikèn, li pa akonpli sa. Lendepandans, padon, la revolisyon fransèz, yo pa akonpli l. Yo di vrèman, men yo pa janm aksepte ke moun nwa yo, yo menm tou, ke yo se de moun egal. Mentnan, mwen di yon moun, lè w ap selebre kounye an la 4 jiyè, n ap reyalize ke 4 jiyè a, li te kreye endepandans amerikèn, li te vin, si w vle, favorize ke ansyen anglè sa yo, yo vin kreye yon nasyon endepandan. Men an menm tan, tout nwa sa yo ki te deja esklav, yo pa t janm anbrase yo pou yo te fè yo de sitwayen ameriken a pa antyè ki egal, yo toujou rete esklav. Donk gen yon limitasyon a yon konba revolisyon amerikèn, men ki chaje a limitasyon paske li pa rekonèt la dignité et l'égalité de l'homme. Donk mwen di yon Ayisyen, dabò, si w Ayisyen ameriken, se responsablite w an tout onètete pou w selebre l. Si w gon plent ou vle fè, kounye a w gon responsablite pou w patisipe nan edikasyon pitit ou avèk ameriken an k ap kontan 4 jiyè men ki pa reyalize ke 4 jiyè a pa t reyalize rèv pou nwa yo. Moun ki pi selèb ki fè yon diskou sou bagay sa a, se le fameux Frederick Douglass, ki te premye anbasadè nwa ameriken ann Ayiti antre 1889 e 1891 sou prezidan Hyppolite. Yo te rele Frederick Douglass pou l te fè yon diskou sur ce que représente, kisa endepandans amerikèn reprezante pou nwa. Misye gen yon fameux, yon formidable diskou ke li fè dan yon douzèn de paj. Kisa endepandans amerikèn reprezante pou nou menm nwa. Epi li devlope sa yon seri de chapit. Lè n konsidere enjistis ke yo fè nou, lè yo konsidere tòti ke yo fè nou, sa yo fè pitit nou sibi. Donk, mwen ap pale avèk pasyon de diskou sa a paske m gen zanmi mwen Joseph Chéry k ap akeyi nou la a, ki avèk mwen, avèk d'autres membres de l'Assemblée, enben nou arive fè lekti fòmèl de diskou sa a an kreyòl chak ane pou yo popilarize l nan yon seri de sit ameriken. What the Fourth of July represents to the Negro. Donk mwen di nenpòt ki Ayisyen ankò, fò w selebre l si w te aksepte andose responsablite vin Ayisyen Ameriken, w ap jwi de yon seri de privilèj, donk fò w aksepte devwa w pou w genyen pou w patisipe ladan l, men mwen di tou, pou l ka konplè oubyen pou nanm ou ka anpè, pwofite edike lòt moun sou vrèman ki wòl Ayiti te genyen nan, se pa endepandans sèlman, paske wòl ameriken pral genyen pou l ka vin vrèman yon peyi plizoumwen konplè, se paske abolisyon esklavaj lan ki pral fè apeprè jiskan 1865 pou li fèt, ebyen Ayisyen pral patisipe oubyen revolisyon ayisyèn pral kontribye a pouse Ameriken pou l akselere abolisyon esklavaj la, e nan sans sa a, nou gen yon pi gwo wòl sou le fè ke peyi ameriken vin evolye pou l vin aksepte emansipasyon dè nwa, abolisyon. Donk, wòl nou pi enpòtan nan evolisyon, nan matirite ameriken ke nan endepandans amerikèn. Bon, medam, nou tande, nou louvri zòrèy nou, tout pèp la k ap gade nou an, li tande sa Chalo ap di nou la. But nou sipoze fyè nou se Ayisyen. Oh, bien sûr. Wi, paske nou fè anpil. Nou fè anpil. Nou fè anpil. Gon yon eskiz ke gen Ayisyen ki bay tou, dèske yo pa fete 4th of July, yo di lè blan soti isi l al ret Ayiti, e lè n ap selebre endepandans pa nou, yo pa fete avèk nou. Yo menm lè yo vin isi, poukisa yo oblije fete l? Sa w panse de sa? Gen de bagay, inyorans, toutotan ou gen yon antite, ou gen yon nasyon ki te arive akonpli yon etap nan istwa li, ou sipoze selebre li. Ou sipoze. Li gen dwa etap sa l pa pafè. Men si ou la ankò yon fwa w ap jwe de nasyonalite l, ban mwen klè, finalman m pa gen okenn bagay pou m kache nan sans sa a. M la antanke yon moun ki gen yon sèl nasyonalite. M poko genyen doub nasyonalite an, m gen lontan isi. Donk, ke yon moun ou pa gen nasyonalite an oubyen ke w genyen an, si ou la, sur le terrain, ou aksepte viv la a, moralman, entèlektyèlman, fò w onèt avèk tèt ou. Kounye an, jan m di an, ou gen yon responsablite pou kounye an la kontinye edike tèt ou avèk edike lòt moun. Sa w di la l kòrèk, se ke si Ayisyen, tout tan n ap di ke nou fyè de peyi nou, de Christophe, de Dessalines, eksetera. Men lè Ayisyen kòmanse ap li tout bon vrèman sou enpak ke Ayiti gen sou Etazini, m ap sinyale nou ke nou apèn konnen 40 oubyen 50 pousan de istwa nou. Paske moman m ap pale avèk nou la kounye an la, si w soti depi lakot sid dèzetazini, ou pase Tennessee, genyen yon simityè Toussaint Louverture ke yo te kreye an 1869, ki te pèmèt yo antere dè nwa, 54èm rejiman e ot ki te patisipe nan konba gè sivil. Ou monte pi devan di kote de la Virginie, ou genyen lopital Toussaint Louverture, ki te bati an 1865 pou akeyi dè nwa ki te patisipe nan gè sivil lan, e kounye an la, di kote Virginie, an Alexandrie, gen lopital e Toussaint Louverture. Ou vire Chicago? Ou vire Chicago kounye an la, ou konnen, ban mwen li jis mwen di. Louis something. A Chicago, Jean-Baptiste Point de Sable, se li menm ki te fonde premye etablisman komèsyal du côté de la rivière de Mississippi, ki te pral vin tounen la ville de Chicago. Ou monte kounye an la du côté de Washington, Museum of Afro-American History and Culture. Yo tèlman apresye Toussaint, yo fè yon stati men wotè mete pou misye. Kounye an nou pase du côté de la Louisiane. Ann sonje Napoléon Bonaparte an fevriye 1802 voye yon kontenjan de 25 000 twoup sou apeprè yon ventèn de bato pou y al arete Toussaint Louverture, arete Dessalines, restabli lesklavaj. Men vrè bi iltim ke l te genyen, se te amase twoup sa yo a Sendomeng, kounye an la pou l te plonje, piske l gen yon baz terès e naval, pou l plonje o sid de Mississippi, pou l ale an Lwizyàn, pou y ale rekipere la Lwizyàn ki te yon teritwa fransè ke Espanyòl avèk Anglè te okipe toujou. Se a la swit de echèk ke yo pran, Rochambeau avèk Leclerc pran devan lè twoup de Toussaint, de Capois Lamort, de Dessalines, Lamartinière, ebyen ke Napoléon vin wè ke l pap ka anvayi Etazini ankò, kisa l fè? Li vann la Lwizyàn a Jefferson, m pa konn si nou vle eseye ba yon pri kèlkonk, 1 milyon dola. Ekonomis yo fè yon kalkil ke pri ke Etazini te vann la Lwizyàn a Jefferson, pri ke Etazini te peye pou la Lwizyàn, pou te peye Napoléon Bonaparte, li ekivo jodi an a 15 milyon de dola ameriken. Enpak sa te genyen, lè vant sa a fin fèt, non sèlman tout zòn la Lwizyàn ak teritwa anviwonant yo kounye an la vin pou Ameriken, yo vin gen kounye an la wout pou yo ouvè pou y al tonbe kounye an la di kote de lwès Dèzetazini. Donk, lechèk dè Fransè ann Ayiti a litéralman pwovoke lekspansyon di teritwa ameriken ki è devni de fwa pli gran a lepòk. Donk, nou afè de 829 000 kilomèt kare, li vin kounye an la double. Donk, endepandans ayisyèn nan, literalman, ankò yon fwa, double dimansyon ameriken. Donk, mwen di yon Ayisyen ankò yon fwa, wi, li te enkonplè, men an nou pran okazyon an, jan n ap fè l la a, jodi a, nan Off Limit, let's leave nothing off limit. Let's talk about them. Let's tell our kids. And let's focus on the most important thing. Important things. Donk, tou sa m t ap ban nou, se pou n di konsa, jewografikman, si w fèmen zye w, ou pase Tennessee, ou pase Virginie, ou pase Washington, ou pase Philadelphie. Lè w Ayisyen tande pale de Philadelphie, fò w panse a sa yo rele de Toussaint Close à Philadelphie. Sa li ye a lepòk, mesye yo di konsa ke nan kont, tout epòk 1801, 1802, y ap batay avèk Lafrans, yo gen konpetisyon avèk Lafrans toujou, yo refize fè komès avèk Lafrans. Lafrans kounye an la a refize ke Etazini kite bato l, oubyen Etazini di l p ap actually voye bato ale lòt bò a, a Sendomeng. Mesye yo fè yon akò sekrè avèk Toussaint Louverture, gras a yon emisè li, pou yo pèmèt ke Toussaint Louverture li ouvè yon espas pou fè komès avèk Lèzetazini, pou l te ka achte zam, pou l sere, pou l tann Napoléon, san Napoléon Bonaparte pa konnen. Donk, trete sa, se te yon trete sekrè antre le gouvènman ameriken de lepòk e Toussaint Louverture dèyè do blan fransè yo. Donk, se pou di w ankò, an nou itilize dat sa yo pou nou enstwi tèt nou, pou nou pote enfòmasyon. Ok. M pran anpil, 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 you know, pasyans, m ap tande w, m ap souke tèt mwen. Gon bagay ki vrèman touche nan kè m. Paske ase souvan ou tande black American sitou ap toujou di, go back home. But this is home for us. Nou tèlman fè, nou tèlman bay swe nou, nou bay kouraj nou, nou batay, nou patisipe lan anpil bèl bagay. M panse this is home for us. E youn nan rezon ki fè, si ke w pa al lekòl, ou pa gon moun k ap, you know, di w bèl, egzakteman, ou p ap konnen enpòtans Ayisyen genyen isit. Se sa k fè yo yon ti jan limite nou, paske si ke Ayisyen nou te, majorite Ayisyen, si nou te konnen enpòtans nou, fòs nou, kouraj nou, nou t ap lwen. Olye nou fè bak, nou t ap vanse pou pi devan. Paske right now, I have never been so proud to be Haitian. Right now, this moment, moman sa. Poukisa? Paske twa ka ladan yo, m pa t konnen yo. Paske lè m te vin isit, li te yon ti jan, tan pou m te aprann li an, m pa t tèlman. You understand? Paske m sonje lè m al lekòl isit, y ap di, oh, you don't look like you Haitian. Non, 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 non. Lè m kanpe m di m Ayisyen, yo di, go back home. Sa vle di, yo pa vle aksepte w because you don't look like you Haitian, but when you feel like you are, they said go back home. But this is my home. Paske zansèt mwen yo batay pou mwen pou m la. So this is home for me. E se pou sa li enpòtan pou nou osi, pou n pran tan pou n edike pitit nou. Egzakteman. Pou yo ka konn ki moun yo ye. Bon, mwen ba nou yon lòt repons nou ka bay toujou. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bon, mwen. Non, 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 non. Premyèman, antre 1804, endepandans ayisyèn, jiska 1865, pa gen abolisyon, pa gen emansipasyon, donk tout nwa dan lesklavaj. Chak mouvman ki fèt, kil di kote de Charlotte, kil di kote Virginie, kit li di kote Boston, pou ke de sa yo rele abolisyonis blan yo t ap eseye soulve dè nwa pou yo batay pou wè si y a soutyen lesklavaj, se yon sèl referans yo toujou genyen pou motive moun, se Ayiti. Èske nou konnen Avenue John Brown? Ki non l gen Avenue John Brown? Ki ti non Avenue John Brown Ayiti? Se konsa yo rele li, Avenue John Brown. Ki ti non ke l genyen, mezanmi? Lalu? Lalu. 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 Bon, mwen, bon, eskiz mwen, medam, m pa leve Ayiti, ben nou, men nou ta sipoze konnen. Ebyen, Avenue John Brown. Poukisa nou gen yon ri ann Ayiti ki rele Avenue John Brown? John Brown se te yon abolisyonis ki t ap rasanble dè nwa pa bò isi, Rhode Island, Connecticut, Boston, pou l monte Virginie pou l al fè yon atak pou kraze yon barak militè ameriken, pou kounye an la, yo te okipe l pou yo te eseye pwopaje revolisyon nwa a. Yo arive arete misye, epi kounye an la, yo pral fiziye li apre jijman. Men lè yo arete misye avèk lòt twoup lyetnan ke l te genyen nan valiz yo, Yo jwenn des coupures de journaux. Yo jwenn des livres, des photos de Toussaint Louverture. Se yo menm, lè yo pral kot nwa pou rekrite nwa, te gen yon bagay tou, nou te pale de 54èm rejiman, gen yon gwo estati ki anfas State House nan Boston. Yon gwo estati, sa plizyè nwa avèk des troupes noires, 54èm rejiman. Lè John Brown ap eseye rekrite nwa pou y al batay pou liberasyon nwa, lè 54èm rejiman, ki se premye rejiman nwa ke Abraham Lincoln te otorize fonksyone pou te batay nan gè sivil kont rasis blan di Sid yo, lè yo pral rekrite nwa yo, yo mache avèk jounal ak foto bagay ki ekri depi 1804, 1791, pou di yo ke genyen yon jeneral nwa ki te rele Toussaint Louverture, Pétion, Dessalines, ki te arive premyèman enflije des défaites à l'armée espagnole, n'est-ce pas? Tout ane 1792, 93, à l'armée anglaise en 1798, epi à l'armée française entre 2002, 2003 et 2004. Pou yon ti nasyon depi an 1793, li arive kale les plus grandes puissances coloniales esclavagistes de l'époque. Donk, yo di w lè mesye abolisyonis blan yo pote foto sa a, oubyen li enfòmasyon sa yo ba nwa yo, yo di, te genyen Negro parèy nou ki te fè travay sa a deja, li lè pou reveye nou. Ou konn sa k fè yo vin reveye? Se paske gen de blan alepòk ki t ap di, yo gen dwa yo 5 lan la, yon manman, yon papa avèk 3 pitit nan kay lan, epi yo genyen, ou wè kay sa a, yo genyen 200 esklav sou bitasyon an, y ap dòmi avèk tout pòt ouvè, paske pa gen anyen k ap rive yo, tèlman nwa yo, yo pè. Ki fè lè nwa yo kòmanse aprann ke 50, 60 an de sela, gen de nwa de Sendomeng ki te arive pa yon defèt a pi gran ame di mond yo, yo kòmanse reveye. Donk gon wòl ke Ayisyen jwe, revolisyon ayisyen jwe nan priz de konsyans ke nwa ameriken an sipoze konnen. Alò, sa k edike yo, m ap ba n 3 non. Frederick Douglass, m pale de li deja, li te anbasadè Ayiti. Ou gen W. E. Du Bois, li gen yon gwo batiman, building. Ofèt, misye, papa l se Sendomeng li soti. Donk W. E. Du Bois, li genyen, si w vle la, yon san ayisyen lakay li. Yo pale w de Nat Turner, yo pale w de yon bann lòt ankò ki te, chak fwa yo rebele, se ayisyen ke yo pran. Ou gen yon jèn ti dam kontanporen kounye an la. Lotrejou, l pran yon desizyon, li di li p ap bay entèvyou a laprès blan fransè. Yo tonbe kounye an la ap pale l mal. Ebyen, avèk tout lajan ke l pral pèdi, ak tout brimad ke l pral pran, ebyen, san Desalin li genlè pase lan tèt li, epi l di, m p ap rete ankò, m p ap patisipe lan bagay sa a. Sa w wè Naomi Osaka fè lotrejou an, byen ke manman l japonè, papa l ayisyen, se san Desalin k ap travay. Alò, se pou di, kon w eksplike a zanmi nwa ameriken yo, ke nou gen yon relasyon ke listwa oubyen edikasyon amerikèn nan, li kache a yo menm wòl Ayiti. Se sa k fè y ap pale w mal, y ap di w tounen lakay ou. Men si yo konnen ke nou se solidè, si yo konnen ke a sèten moman Abraham Lincoln te prevwa pou yo te voye nwa ameriken al chwe Ilavach, si yo te konnen ke aprè lendepandans ayisyèn an 1804, Desalin an 1805 te ofri a nenpòt ki bato jamayiken, anglè, ameriken k ap pase lan zòn Ayiti, depi yo debake nenpòt nwa ki te esklav, li ba yo 40 pyas. Donk, nous autres les Haïtiens, à l'époque, nou te deja ap peye pou libète zansèt zansèt petèt nwa ameriken k ap di w go back home nan. Eksplike yo sa san awogans, hein. Si yo pa konnen, se paske sistèm nan te kreye pou kache enfòmasyon an. On fwa avèk imilite e konpreyansyon ak fratènite ou bay enfòmasyon an, lè sa a, n ap vin pi fò kòm frè avèk sè. Guys, lè m ap tande Chalo, nou wè m rete la, m tris. Mwen tris, mwen santi ke gen yon bagay k ap antre nan mwen menm. Pou m gade wè nou menm ki ti nwa, gade nan tout sa Ayisyen antre. Moman aktyèl, m dakò jodi an, nou p ap fete fèt drapo ayisyen. Men jan m ap tande Chalo k ap pale, m santi se kòmsi m wè n ap fete 18 me a la kounye a. N ap reviv tout sa, tout sa gran nèg sa yo te pase pou nou. Epi nan moman aktyèl, gade eta peyi nou an. Alò, tou sa nou pale la, natirèlman n ap fete de, n ap pale de endepandans amerikèn. Imedyatman, ankò yon fwa, n pale de endepandans amerikèn, mwen anvi di yon moun tou pale tou de endepandans ayisyèn, de rapò la. Paske endepandans amerikèn nan, oubyen Eta ameriken vin la kounye a, lè w wè y ap pale w de Black Lives Matters, an Ayiti deja, Black Lives te deja Matters, nou te fè l deja. Donk kounye an la, nou gen yon responsablite. Ankò yon fwa, ou wè nwa ameriken ki mank enfòmasyon, k ap di w go back home nan, pote Black Lives Matter a ba li, di ke nou te fè l, e ke nou menm Ayisyen, nou solidè a yon mouvman Black Lives Matter, paske nou konnen ke ou pa gen dwa refize respekte dignite, dwa yon moun nan koulè po li, nan nanm li, nan istwa l. Black Lives Matter nou an, li pa t pou Ayiti sèlman, li pa t pou Etazini tou sèlman, paske, tann yon bagay, 1826, ki premye peyi ki rekonèt endepandans? Lagrès, ki voye sak kafe ba yo pou yo ka vann pou yo achte zam pou batay pou libere Lagrès de opresyon? Ayiti. Ki peyi ki voye kounye an la zam avèk minisyon ba Sendomeng alepòk, menm an 1844, pou l batay kont Lespay? Ayiti. Ki peyi ki an 1893 akeyi pi gran powèt kiben ki egziste, José Martí, k ap vin kounye an la chache ki kote pou li ralye zam, jwenn twoup pou al konbat kont Espanyòl? Ayiti toujou. Donk, m pale nou la de Lagrès, de Sendomeng, Meksik menm bagay la. An 1826, Ayiti voye zam ba Meksik kounye an la pou ale ede nan batay endepandans. L'autre jour, le 16 mai 2021, le consul de la Grèce, li monte nan yon meeting Zoom ke n ap fè pou l remèsye kontribisyon Ayiti a endepandans de la Grèce en 1823. Donk, se yon peyi kounye an la, ke w pase ankò yon fwa Meksik, Kiba, Sendomeng, Lagrès, m bliye 3 lòt toujou kounye an la, premye peyi tou ki rekonèt, m tande TPS, Temporary Protective Status, men premye peyi ki bay TPS dan lemonn se Ayiti. An 1803, lè Polonè debake, alò lè Fransè debake, epi te gen ladan kèk twoup Polonè ki te panse lè y ap vin batay, se pou lalibète, legalite. Lè yo gade wè twoup Fransè, se kraze yo vin kraze Ayisyen. Gen 500 Polonè ki dezète twoup Fransè yo, k al jwenn batay avèk Desalin pou lalibète. Men, lè batay sa vin fini, lè Fransè ap tounen lakay yo, èske nou panse bann Polonè sa yo ka tounen an Frans ankò? Non, yo pa kapab paske yo t ap jije yo pou trayizon. Desalin ba yo otèl an zòn Kazal, pi wo Kwadèboukè. Mwen ale Kazal an 88, m wè desandan moun polonè sa yo, cheve blon, zye ble. Men lè m di cheve blan, zye ble, se he he, ti gason! Se bon jan kreyòl natif natal. Kote yo koupe la, ou konprann, y ap boukannen sa boukannen an, se bon ayisyen. Donk mwen di nan sans sa a, premye peyi ki envante tps, ki bay de moun ki gen pwoblèm pa ka tounen lakay yo pou ba yo rezidans total, refijye, se Ayiti. Donk, medam, nou wè jan li enpòtan pou nou pran tan pou nou edike tèt nou, pou nou konn ki moun nou ye, e li enpòtan pou nou li, ok, pou nou li. E se pou sa ke timoun nou yo, fò n ap leve yo avèk yon fyète pou yo di ke se Ayisyen yo ye, pou yo di ke yo pale kreyòl. E Charlo, ankò yon fwa, mèsi, mèsi. Mwen anvi bat bravo. Nou bat bravo, nou bat bravo. Mèsi pou edikasyon. Mèsi pou travay la. M wè n ap pase piblik la nan jwèt lè nou di l off limit, when nothing is off limits with you. Nothing is off limits. Se yon plezi pou m te la avèk nou. Paske imajine w, lè pèp la ap gade, y ap di se off limits ki vin mete Charlo, vin eksplike nou. Gen anpil moun k ap gade, yo pa konnen. Bon, fò nou di tou. Yo pa etidye Ayiti, yo pa konnen. Fò nou osi di ke Charlot non sèlman li se yon istoryen, li osi lib, si w bezwen li vin fè yon edikasyon pou ou lakay ou, a pitit ou, lekòl pitit ou. Charlot fèk fè yon prezantasyon nan lekòl pitit mwen, e kote tout blan yo te trè kontan pou yo te tande vrèman istwa d'Ayiti, paske yo pa pou yo aprann ke Ayiti se pa sa yo wè a sèlman nan televizyon. Donk si w ta renmen sa tou, nou ka rele Charlot. Charlot bay nimewo telefòn ou, bay kijan moun ka kontakte w, si yo ta renmen w vin fè yon pale avèk yo. Gon yon sit wèb, se charlotlucien.com e y ap jwenn nan tout enfòmasyon an tèm de kontak pa imèl, charlotlucien@yahoo.com, oubyen y ap jwenn fason pou yo fè kontak la avèk nou dirèkteman. E n ap avèk plezi n ap ka fè jan de prezantasyon sa yo nan nenpòt ki lang, anglè, fransè oubyen kreyòl. Se sa l ye. Paske Ayisyen vle gen enfòmasyon an kreyòl la tou, fò nou ka ba yo li egzakteman an kreyòl. Men mwen renmen kreyòl. Mèsi. Pa bliye w ap swiv Off Limits. Pa gen limit la menm. Non, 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 non. Rete branche, nou pral pran yon ti poz tou piti. N ap tounen talè. Off Limits. Welcome back to Off Limit. Jan nou sot wè a la, nou sot gon gwo envite ki sot ban nou anpil enfòmasyon, gen anpil ti bagay, ti detay ke nou pa t konnen, ke nou sot aprann jodi a. Sa n di, medam? E pa ti bagay, non. Bagay, pa vre? Bon, non, li ti bagay, gwo bagay, anpil bagay. Bagay moun pa t konnen. You know, lè w di ti bagay, moun nan di, ki ti bagay? Non, non, pakèt bagay. Non, li vrèman, vrèman edike nou, li vrèman ouvri lespri nou, li vrèman fè nou konnen ke nou gen kran. Gwo moun nou ye. Gwo moun nou ye. Ou konn kisa pou nou fè? Nou gen dwa. So, chak ane, ou menm Ayisyen k ap viv Ozetazini, selebre 4th of July. Are you hungry? Oh, of course I am. I am. Look what we have. All right, you guys, listen. 4th of July, BBQ. This is the last, last, last episode we're doing. Pa vre? Of this season. Paske n ap retounen ankò an septanm. Men jounen jodi sa la, 4th of July, nou pral selebre. Medam, let me do it. Avèk ki moun? Let me do it. Avèk ki moun n ap selebre a? Avèk the one and only Chef Sanders! Boston! Ooh, look at Oh my God! I can't wait. I cannot wait. Wow! Can we celebrate like every other 2 weeks or something like that? Every week. Thank you. Like I said earlier, jan m te di nou an, nou gen jerk chicken, smoked jerk chicken, nou gen smoked ribs with a homemade dry rub. M pa itilize barbecue sauce nan ribs mwen. M twouve l yon ti jan deranje flavor m yo. Flavor, yeah. It took away from the flavor. Yeah, I want my identity to be in my rib. Oh, you we know all what I mean? for it. So, yes. And then, you know, the regular. Ou nan mayi a tou, wi? Oh, yeah, of course. M gentan pran gou a. Pran gou mayi a. And then nou gen cheeseburger, sausage, and hot dog in the corn. Enjoy, ladies. Oh my God. So we just exchange flavors. Medam, li gen gou Ayiti. Yeah. Li gen gou Ayiti. Li gen gou boukannen an. Oh wi. Yes. Chef Sanders, mèsi. Oh, m pa ka tann pou nou vrèman deguste. Men raple nou ki kote yo ka jwenn ou si yo ta renmen ou vin fè yon. Si yon moun ta renmen kontakte m pou meal prep, m pa vle itilize mo catering. I'm mostly like, I'm a private chef, so if you're doing a function, I will come and cook. M gen kliyan ki fè tèt a tèt avèk swa mari yo oubyen madanm yo, and then m ale lakay yo, m fè manje a lakay yo pou yo, and then it's like a special dinner, you know, four course meal, wine, champagne. I do all that, so I'm a private chef as well. And then if you need meal prep, if you don't have time to cook, ou pa gen tan pou fè manje, ou toujou on the run, and then ou bezwen pèdi pwa, ou bezwen swiv sa w ap manje, et cetera, ou bezwen mete plis kontwòl nan sa w ap met nan bouch ou, m ka ede w avèk sa, avèk meal prep mwen an, and then m gen show m sou YouTube, Cooking with Chef Sanders, and then you can go anywhere in the world, type Chef Sanders Boston, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, wherever. And then my cell phone number is 603-216-4621. 603-216-4621. Well, medam. Medam. Bon appétit. Listen, Bon appétit. Si nou pa pèdi pwa, si nou pa pèdi pwa, se pa fòt chèf la. Paske li ban nou tout enfòmasyon. Paske gen anpil moun deyò a, Sanders. Yo ta renmen pèdi pwa, but yo pa konnen sa pou yo fè. Ide manje healthy an, li tankou se yon stigma li ye. Depi ou di manje healthy, moun nan wè se kawòt, se zèb, se sa, li tounen. Green, green. Yeah, there's plenty other way. You know, gen anpil bagay ou ka substitute pou manje ou prefere yo, m substitute yo avèk something else healthy for you. You'll be surprised, gen moun k ap manje pasta epi yo pa janm pèdi pwa, but pasta m nan pa pasta w ap manje a. Èske w gen yon plan w ap mete moun yo, si se pou 3 mwa, 6 mwa, oubyen èske se ou pral travay a de avèk moun nan pou konnen ki plan k ap best fit that person? Yes, gen moun ki se keto yo fè, gen moun ki se gluten free, this is the new version of cuisine now, gluten free, vegan, vegetarian. It's totally up to you. Everything will be customized on what you're looking for. If you want to gain weight, I can get you weight. If you want to lose weight, I can make you lose weight. Non, n ap kenbe lose la. We are looking for losing. Gen yon ti jan tough, eh? Yes. Fò n jere summer body a. So fò n jere summer body. Summer body a enpòtan, but There's a lot of hot big girl summer out there in 2021. So, medam, kòm nou deja konnen, sa se dènye, dènye, dènye epizòd pou sezon sa. But n ap retounen ankò an septanm. Men nou aprann anpil bagay, nou te gen anpil envite. M panse pou mwen menm, youn nan epizòd k ap rete avè m se jodi an. Ok, poukisa? Paske, hey, nou deyò. Epi nou te gen yon envite ki te vrèman, vrèman fè m chita lan yon kwen ap aprann. Sa vle di, manmi, m ap pote mwayèn 7 edmi fwa sa. But anyway, ou di konsa e ke se jodi a ki ret nan memwa w. Mwen menm sa ki reyèlman rete nan memwa m tou se fèt Sen Valanten. Paske mwen genyen yon moun ki pral marye an jiyè. Li rele m, li di m li tèlman gade videyo sa, li gade l, li gade l, li gade l, epizòd Sen Valanten an. Li gade l, li gade l paske nou gen anpil pwen, espesyalman Joseph Chéry te bay anpil kòman pou kenbe maryaj ou. Madanm nan di m, jodi m oblije m gade l paske m pral marye, m bezwen konnen kòman pou m gade kenbe maryaj mwen. Sa vle di ke Off Limit p ap jwe. Bon, sa k rete nan memwa m se lè nou te envite Pè Nowèl ayisyen an. Oh, you see we all different. Se sa k rete paske depi m piti, m toujou ap tande l, m toujou ap gade l, men nou pa janm vrèman pale. Se sa k fè lè m te resi pale avè l, se te yon onè pou mwen, pou m te pale avè l. You feel like you in Haiti, tou piti. Yeah. E ou menm, Esther? Well, vrèman Nou pa pran Sen Valanten an pou ou, lanmò. Wi, bon, Sen Valanten an te bon tou paske m te patisipe ladan l, byen si. Men epizòd vrèman ke m te renmen, se lè n t ap pale de Covid, ke on fleo k ap ravaje kominote nou an, ke doktè ki te vin pale pou nou an, ki vrèman te ba nou bon enfòmasyon, antan non sèlman ameriken, men li ayisyèn osi, e ke le fèt ke l te retounen an Ayiti, ke pou l bay, pou l remèt sa l te aprann yo. So, vrèman, epizòd sa te ap rete avèk mwen. Sanders, what about you? Ki epizòd ou pi renmen nan Off Limits? Gen moun ki pral di, bon, mesye a pa menm nan emisyon moun yo menm epi l gen epizòd pa l. Wi, emisyon pa m nan se premye janvye, e kote mwen te genyen opòtinite non sèlman fè soup joumou pou nou, e osi mwen te genyen opòtinite pou m te montre moun kòman yo fè soup joumou. Gen anpil fwa kòmsi n ap gade e kòman moun ap fè foto soup joumou sou entènèt, se bagay ki ka fè w pa janm Pa janm bwè bagay konsa nan bagay konsa nan bouch ou. Ou konprann? Donk mwen Se bagay ki fè w manje noodles sèlman. Wi, wi. Se bagay krèvkè nèt. So, mwen, youn nan bagay li te pwente, se lefèt ke ou ka idantifye chak grenn bagay ki te nan soup la, ou sonje? Yes. Donk sa ki, se te vrèman enpòtan pou mwen paske it's important. Lè w ap mete yon bagay nan bouch ou, fò w manje a zye w avan ke w manje a bouch ou. Yes. So you have to be able to feed yourself with your eyes before you put it in your mouth. Di sa ankò! Fò lè w ap manje, fòk sa w ap gade a fè w plezi avan menm ke l antre nan bouch ou. Yes. So, manje avèk zye w enpòtan. Donk nou te rantre nan detay sa yo ki te vrèman enteresan. Donk, se te youn nan emisyon ke m te pi renmen. Men lòt emisyon yo bèl tou. Maryaj la, bon, m pa konn depi kilè m marye. M marye lontan. Hi babe. Covid, trè enpòtan. E fòk nou pran atansyon, Covid still la, lave men n, konprann, kach nen. Menm lè yo ouvè vil yo, pa okipe moun yo, mete ti kach nen nou, lave men nou, konprann, itilize hand sanitizer nou and everything. So, each and every one of you guys, I wanna thank you for doing what you're doing. Nou pa genyen jan de emisyon sa yo nan kominote nou an ankò. M di ankò paske lontan te konn genyen yo, but kounye a bagay yo chanje, moun plis bay medyokrite valè. Donk sa n ap fè a petèt nou ka pa reyalize sa n ap fè a jodi a, but tomorrow when you guys sit back and relax or somebody just click on you guys, you will understand the value of what you're doing today. So keep on doing what you guys are doing. Thank you. Thank It's beautiful. You guys are amazing, and I'm supporting you. That's why, you know, my phone rang, can't call, I'll be right there with you guys anytime. But you know, nou pa ka fè l san pwa lou an. Yes. We have an executive producer. Yes, yes. We have, bon, m pa ka di l, m pa ka di l, paske yo tèlman gen tit, yo abiye nou, yo makiye nou, yo tcheke son, yo filme byen, yo fè foto pou nou, yo renmen nou, yo goute pou nou, yo ouvri pòt pou nou, yo pa dòmi pou nou, yo pa dòmi pou nou, yo plenyen pou nou tou. Yo plenyen pou nou. So the whole staff behind the scene, nou gen Com Cynthia, nou gen Jean, Jean Jean Eddy, le père, le fils et le Saint-Esprit. Zamret. Nou gen Louis la ki vin ban nou kout men. Thank you, Louis. No, he's here to stay. He's here to stay. He will, the next one he'll be Ti zwazo a di m tande l. Little birdie, the little birdie. Welcome, Lois. Welcome. So we love you guys. Mil mèsi paske san ke non, non, Esther la ansanm avè nou. Esther, n ap di w mèsi paske ou te toujou, toujou, toujou ouvri pòt ou. Number one, number two, ou pa janm di non. Number three, you always ready to welcome us e pou patisipe ansanm avè nou. And support was good. M ta swete se pa dènye fwa n ap wè w la, e chak fwa nou bezwen pou vin ansanm avè nou, pou ka toujou ouvri kè w avèk pòt ou pou nou. Men fò pa bliye tou, Esther, se pa Esther sèlman ki la. Esther gen Idécor tou. Se Esther ki dekore Off Limit. The set, and by the way, which I love. Gen moun ki panse nan studio diferan nou ye. Wi, yo panse sa. Because there's always something different. Yes. So, thank you. Again, you have to say thank you to Esther, thank you, Mr. Sherry. Yes. When you say Mr. Sherry, this is Esther's husband. Yeah. No, you're blessed. We know that. But we are blessed too to have you guys in our lives. So well, thank you. It's always a pleasure. I'm always one phone call away. I'm always available, and it's a pleasure to support. So, thank you. Thanks for having me. Thank you so And then, you know, lòt moun n ap di mèsi ankò. Ti vant la. Nou pral manje, Nou pral manje. So you're gonna call your staff coming in? We're gonna Why don't we, yes, we call them gonna up? call the staff coming in. Every day they behind the camera and everything. Thank you guys so much. Nou pa bliye fen yo, Mami Jo, Bertine, Esther. Nou pa bliye nou paske nou konnen nou kenbe nou fò. Please, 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 abòne, abòne, ti klòch la. Click. I see you in September. Happy 4th of July,